Mesdames et messieurs la famille, kouman nou ye? Pran ti chèz ba w, nou pral pote pou ou tout enfòmasyon k ap fè aktyalite nan moman sa. Se Intelligence TV News ki antre lakay ou nan lè sa. Si w fèk tonbe sou chanèl la, abòne, pataje, like, kòmante, di sa w panse, ou lakay ou. Medam e mesye, Ayiti ensekirite, nou konnen l deja, lapolis demantle, alò, baz chèf gang sa, nou konnen ki se Kraze Baryè, Vitelòm, Vitelòm nan mawon, e tèlman lapolis kraze baz sa, lapolis derasine baz sa, ebyen, Vitelòm li menm ki te enmi achane, alò jan Lanmò 100 jou di l la, e de Lanmò 100 jou, misye kounye a l al chache refij nan 400 mawozo. E Lanmò 100 jou tèlman, sa tèlman fè Lanmò 100 jou mal, ta sanble se fason l wè Vitelòm kraze oubyen blese. Lanmò 100 jou di bon, enmi l te enmi avèk Vitelòm nan, li pa enmi ankò. Kounye a Vitelòm se frè l, apati de jodi a la, lapolis pral tande yon lòt son bal ke 400 mawozo taliban pral met pye yo atè pou yo ede Vitelòm nan batay la, paske Vitelòm ta sanble pran feblès, Vitelòm ta sanble pa kapab. Antretan nou pral fè w tande, gade chèf gang Kwadèboukè a ki se Lanmò 100 jou, ebyen ki t ap pale de Vitelòm. Lè w ap gade sou vizaj misye, fason misye pale, sa fè misye mal. Ann tande ansanm, M salye peyi a, m salye tout pèp ayisyen. E vye granmoun nan kou a. Bawon laplèn brakyè sanpè vapè grenn nan mouda. E m pa pral long, m just vin di de twa mo la. E kòm peyi a te konnen kòmsi e mwen menm a Vite, nou te elmi achane, non. Tout pè non frè. E pou yon frè l ye. Depi jodi a, goumen Vitelòm lan, bawon Taliban Mawozo met pye ladan l. Enhen, bawon Laplèn nan ap desann an bèt. Yeah, gwo lò ap desann an bèt. Yeah. Depi jodi a, n ap kòmanse tande yon lòt son bal, mesye. Depi jodi a la, nou sipoze tande kòmsi e djaz la, son djaz la chanje. Yeah. Ay jan nou prale a la, e bòn tè a, m pral bòne, m pral bòne tè a. Taliban Mawozo pral bòne tè a. E depi jounen jodi a la, nou tande kòman djaz la t ap jwe, e m anonse nou maten an. E djòl granmoun nan santi, men pawòl k ap sot nan djòl li a pa santi. Si nou vle n a fè pridan, nou pa vle fè pridan, mache bourik nou pou pi devan. Bawon laplèn brakyè sanpè vrapè grenn nan moun. Medam e mesye, nou tande sa Lanmò 100 jou di, kounye a n ap fè w tande, gade lapolis li menm k ap travay, k ap derasine gang sa ki se gang Vitelòm Inosan an ki te sitiye yo nan Pènye, nan zòn Tòsèl, ebyen, lapolis met pye l atè fè konnen ke nan oken peyi di mond, gang pa konn renye, se lapolis ki renye. Ann gade ansanm lapolis ki t ap derasine nèg yo. Nou jwenn videyo sa sou paj lapolis la. Antouka ti mesye, bon bagay, bon bagay. 28 me 2025 la nan Pènye, zòn ki twouve l nan komin Petyonvil, nan objektif pou demantle gang kraze baryè Vitelòm Inosan ap dirije. Avèk anpil taktik polisye ap rapousuiv ofansiv yo ki gen pou misyon netralize chèf gang Vitelòm ak tout akolit li yo epi repran kontwòl zòn li te okipe yo. Pami inite espesyalize ki angaje nan operasyon sa a, te gen Brigad Rechèch ak Entèvansyon, bri, Brigad Entèvansyon Motorize, bim, Inite Tanporè Anti-Gang, UTAG, Anplis, seksyon anjen lou ak inite dwòn lapolis la. Fòs lòd yo te met pye yo atè malgre anpil gwo risk. Yo afwonte obstak ki t ap eseye bloke pwogresyon misyon an. Nan mitan operasyon an, lapolis kontinye ap avanse sou wout labou, ravin, pyèj tout kalte. Youn nan anjen lou pnh la te vin kole fon nan labou, yon sitiyasyon ki te ralanti operasyon an. Yon perimèt sekirite te etabli pandan lòt polisye yo t ap fè gwo mannèv pou wete anjen an. Pèl, pikwa, chenn, se kèk pami materyèl ke polisye yo te itilize avèk pasyans, solidarite, fòs patriyotik ak volonte pou rive dekole anjen an e kontinye operasyon an. Nan kad operasyon an, lapolis te rive antre nan plizyè espas kote bandi Vitelòm ak akolit li yo te okipe. Mete sou sa, fòs lòd yo ouvri aksè plizyè wout, fouye kay epi reprann divès pozisyon estratejik. Lapolis te eseye konfiske yon anjen lou malfra yo te konn itilize, men li te vrèman difisil pou te transpòte. Fas a kontrent sa a, ajan lòd yo pa t gen lòt posiblite ke detwi anjen sa a sou plas. N ap fè remake, malgre fènwa ak divès lòt kalite difikilte, polisye kontinye operasyon an. E la medam mesye nou gen Mibalè la ke majistra li menm li tap pale avèk Guerrier Henry e ta sanble pral gen ti bagay nan men bandi yo, pandan bandi yo menm yap fouye yon tinèl nan Mibalè la ta sanble pou nèg yo mete pyèj, men majistra gentan okouran, nèg yo gentan okouran, nèg yo konn goumen, nèg yo di w nan jou kap vini la yo yap bay bandi yo yon repons wi. Ebyen nan oken peyi di mond bandi pa konn renye sof ke leta li se bandi. Ann tande ansanm avèk sitwayen sa a, sitwayen vil Mibalè sa a ki tap pale avèk Guerrier Henry. N ap avanse, ebyen ann ale nan kad dosye ke anpil moun pral sezi la e Jimmy, se nouvèl eksploziv Ayiti gen yon tounè, yon tinèl an konstriksyon, kiyès ou panse k ap konstwi yo e Jimmy? Se gwoup gang ame e bandi yo, se yo menm ki ap konstwi l. Ebyen, se nouvèl eksploziv Ayiti, on tounè, on tinèl an konstriksyon pa gwoup ame ki ap opere o nivo de Kanaan. Enkyetid ap grandi antoure, ebyen, dekouvèt yon konstriksyon anba tè, ebyen, nan zòn Kanaan, au nord de la capitale haïtienne. Selon enfòmasyon eksklizif e ke jounalis yo jwenn, gen yon gwoup ki òganize yo, yo menm yo sou pwen pou yo kapab acheve yon vas tinèl souteren ki mezire apwoksimativman 200 mèt de lon e 80 mèt de laj. Nan yon kontèks lokal ki make pa yon fòt enstabilite epi defi sekiritè ki pèsiste, enfrastrikti souterèn sa a, li menm, li gen objektif, ebyen, pou yo kapab sèvi de refij lojistik, ebyen, pa gwoup ki an kesyon yo. Ebyen, nivo avansman, ebyen, e travay sa a, e li menm li estime a plis de 95 pousan, ensi ke la presizyon de la konstriksyon ki te sijere yon òganizasyon epi yon planifikasyon teknik pouse. Revelasyon ki te, pandan ke yo t ap entèvni, ebyen, alòske misyon miltinasyonal ki dirije pa Le Kenya, li prezante nan peyi Dayiti depi plis pase 1 an, ebyen, pou jis kounye a, yo pa janm fè anyen, ni sou teren avèk aksyon konkrèt pou ta di ke bon santi fòs miltinasyonal kenyan nan li menm li la. Fas avèk sitiyasyon sa a, Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, KPT, yo anvizaje pou yo rekouri a dè patenè prive espesyalize nan sekirite, ebyen pou yo kapab ranfòse stabilite e pou apiye inisyativ lokal. Lanati epi enplikasyon de estrikti souterèn a Kanaran, li menm li soulve anpil kesyon kanta la sekirite epi a la stabilite de la rejyon. Ebyen jan ke nou di w li Jimmy Salomon, sa se yon gwo nouvèl, se yon nouvèl eksploziv Ayiti, yon tounèl, yon tinèl an konstriksyon pa lè gang ki ap opere o nivo de Kanaan, Jimmy Salomon, sa se gwo koze wi. Henry. Men mwen menm ou wè k ap pale la a, mwen twò piti pou m sote paske enterè moun sa yo, yo p ap kite l pase ebyen anba pye. E moun sa yo se moun ki gen kilti batay, yo gen tradisyon, yo gen san revolisyonè nan venn yo, fè m konfyans. Yo gentan wè pou leta santral la pi enpòtan pase tout lòt bagay, fè m konfyans, yo p ap rete lebwa kwaze, yo p ap mouri tankou yon mouton san pale, men y ap reyaji. Ban m mande w, militè ki te vini nan Pelig yo, yo ale oubyen yo toujou la? Militè yo vin fè djòb yo ki se garanti sekirite santral la. Men yo toujou la. Menm jan yo nan zòn Kwafè, y ap garanti sekirite fèm agrikòl, men nou pa ka jwenn militè ki pou vini, vin kanpe nan antre vil la, anpeche mesye yo kontinye alimante tèt yo an am e an efektif. Sa vle di yo toujou nan fèm Renald Luberice lan, se sa? Yo toujou la, nan Kwafè. Yo toujou Kwafè nan fèm Luberice lan, yo toujou lòt bò a. Men sa vle di yo plis kon ventèn. 20 moun sa yo te. Wi, selon temwanyaj yo, plis kon ventèn e egalman nan Peli yo plis ke yon ventèn ankò. Sa vle di ke omwen 2 gwoup sa yo, 2 rejiman sa yo te ka ba yon ti kout men. E nou bezwen anviwon 30. Nou pa bezwen tout. 40. Nou bezwen yon trantèn. Men yo la e kòmsi sa pa vle di anyen pou nou. Men nou, m pa konnen non men, petèt, bon, nou, men bon. M pa nan plas nou, sa vle di m pa ka reyaji konsa. M pa nan plas nou, m pa ka reyaji konsa. Non, non, e talè, sa m di w lan serye. Sou sa m make a. Donk, gon bagay enpòtan m pral di la. N ap koute w. Tande m frè m. Wè nou menm, Nou konn tout sa pou n fè pou n retire chenn nan pye nou, nan tèt nou. Sof ke nou nan yon sosyete nou konprann li. Nou se de moun ki avize konn batay e se pa jodi a n ap batay. Nou ap avanse step by step, pwen pa pwen, pou n gade sa k ap rive. Fè m konfyans, Mirbalè p ap rete ajenou. Sodo p ap rete ajenou. Y ap libere tèt yo. Negosyasyon se give and give. E m ba ou, ban mwen. Fò, men fò ban mwen bagay. E pa kòmsi ou pral ban mwen. M ba w sa, ou ban m sa. Kòmsi e pa yon kesyon de ou pral ban mwen. Hein? Mwen te anonse w sa wi. Nou te bezwen mwayen, materyèl pou n te fini yon anjen lou. Sa te gen plis pase 2 mwa nou pa t ka jwenn li non. Avan negosyasyon an nan jedi swa, tout, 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 tout bagay te vin jwenn nou wi. An, yo ba n ti kòb la pou n fini materyèl la. Men fò w di m sa tou. Fò, fò, Materyèl yo te vin jwenn nou, se pa t kòb. An, materyèl pou n te fin fè travay yo. Ok. Enben, n ap avanse seryezman la? Monchè, n ap vanse ti pa ti pa. Byento, mwen kwè ke aprè sa n mande la yo, depi yo vini, ap gen gwo pote boure k fèt. Enben ok. Bon, kòm m pa t konn sa, m panse pa t gen anyen k te bay ditou, men lè gen ti bagay ki bay toujou anonse m sa. Nou pa egare non, Guerrier. Ah ok. Gen ti bagay ki bay. Antouka, trè enteresan. Men fò w di m sa. Ou pa ka kite m ap depanse tout enèji sa. Ou pa ka kite m ap goumen konsa. Hein? Fò w ban m ti avanse yo k fèt la. Antouka, pa gen pwoblèm. Byen ke, byen ke se pa le gwo, men m panse sa te enpòtan paske nou bezwen materyèl pou nou retire barikad, nou bezwen materyèl pou nou kapab retire evantyèl pyèj ki tann. Donk sa te enpòtan nan kad gwo operasyon n ap pale a. Ok, moun yo di m se give and take. Se konsa l ye. E give and take. Mwen ba w, mwen pran. Se sa? Mwen ba w, mwen pran. Se konsa l ye. Ok, mwen m te panse ke m bay ou ban m. Se mwen ba w, se give and take. Ok? Give and take. Mèsi frè m. Sa moun yo ap viv la, l ap viv li tou. Bon, li menm tou, li endinye. Movèz nouvèl ki rive vin jwenn mwen, tanpri di m se pa vre, menm si l fèt, menm si se vre di m se pa vre. Mwen aprann ke, ou jan w renmen di l, fòs lòd yo, fòs lòd yo te pran espas bò Zokofra a, ok, sou kare Pelig lan. Mwen aprann malerezman gang yo yè swa reprann espas sa a. Èske se vre? Ok, espas sa a, se yon espas ki sou fwontyè ke m t ap pale w la. Ki pa, ki ta anviwon 1 kilomèt ant pon Fè a Cheval e Kafou Pelig. Espas sa a, se te bandi yo ki te okipe l. Sa nou rele fwontyè la. E lapolis te gen, e fòs lòd yo te genyen pon Fè a Cheval. Men de tanzantan, sa nou rele boukannen tann bouyi, sa nou rele tèk bòwonn oubyen ti operasyon, fòs lòd yo konn depase pon an, yo rive nan espas sa a kote gen yon ponp gazolin e genyen yon petèt yon antrepriz ki pral ouvri bon nan zòn nan la a. Se la lapolis, m ta di fòs lòd yo an jeneral, majorite bandi ki mouri, se nan zòn sa a yo touye yo. Paske lapolis toujou debake oubyen inite espesyalize yo nan cha la, yo atake yo. Lapolis tann anbiskad pou yo, yo konn deplase nan nwit, yo vin ap rantre, vin dòmi, yo mouri. Se pa yon fwa, de fwa, twa fwa, ni kat fwa nan zòn sa toujou genyen afwontman ant fòs lòd yo avèk bandi yo. Sa vle di kisa? Lapolis oubyen fòs lòd yo konn okipe espas sa, piske li pa estratejik, yo konn toujou fè bak, yo retounen nan lokal yo lòt bò pon sou Wozo Plaza. Donk, jodi a, mwen pa t, m pa okouran te gen kout zam tire, men lapolis poko janm kenbe espas la. Lapolis poko janm kenbe espas la kòmsi pou li yo gen moun ki okipe l. E sa k fè nou pa janm sispann mande lame, lè lapolis fin rantre konsa, fò gen militè pou okipe espas sa yo la. Donk, e m pa kwè tou li estratejik pou lapolis nan zòn sa a pou l ta kenbe l pou lokal, paske gen lòt kote k pi enpòtan pou polisye yo oubyen pou fòs lòd yo ta okipe e ki pral fè ke yo pa gen aksè ankò pou yo rantre nan espas sa a. Donk mwen pa okouran de yon tèl aksyon paske mwen pa konnen te gen batay jodi a. Antouka se se mwen jwenn yon sous ki pataje l ansanm avèk mwen. Men ban m di w, genyen 9 jou depi gen de chanjman ki fèt nan tèt direksyon depatmantal la. Ou menm k ap swiv evolisyon sitiyasyon yo, èske 9 jou aprè ou santi kèlke pa gon ti sekwe kò anplis ki fèt depi enstalasyon nouvo direktè depatmantal Sant lan? Tout aksyon, m rele tèt bòwonn, m rele boukannen tann bouyi, oubyen m rele ti atak, yo te toujou konn fèt depi lè fòs lòd yo okipe espas Wozo Plaza. Mentenan, sa nou toujou di, ou pa ka al nan lagè san baton. Si w voye ou fè de chanjman, ebyen fòk chanjman sa yo, yo akonpanye ak mwayen. Sa nou rele vwa e mwayen. Temwanyaj mwen genyen de 2 mesye sa yo ke yo mete nan tèt polis la swa o nivo depatmantal oubyen o nivo awondisman an, se 2 moun yo rann de bon temwanyaj, yo di ki ka batay, ki konn batay. Nou menm, revandikasyon nou yo, se pou fòs lòd yo, se pa pou nou. Sa nou mande. E nou al vizite yo, nou swiv bagay la, yo manke efektif.